Nou se Centrale à Une. Dans, twoubadou, defile, chan nan yon sal ranpli a krake, tout kouch melanje, jèn, granmoun an pozisyon sou tab byen dekore, se nan yon atmosfè parèy nevyèm edisyon Sware Kreyòl Rotaract Club Mirebalais a te òganize ane 2022 a. Bèl retwouvay pou wè, pale ak zanmi ki pa wè lontan, bwè kokoye ansanm, manje doukounou ansanm, ak anpil bon ti solo bab kreyòl ke w ap manje nan kwi. Kèk patisipan ap temwanye kè kontan yo. Antouka, m byen kontan e lè nou deside fè l pi bon an, epi e lè sa m patisipe. Ou wè gou sa m pran la? Depi m isit, Bondye fè m pa mouri, chak ane m ap la. Ou konn sa k bèl la? Sa k enterese m, sèke jan m konnen m ap enjoy mwen an, m enjoy mwen konsa. Yon pa, prezidan Rotaract lane 2022 an, Joseph Samuel Guillaume, bay objektif aktivite sila a. Fò nou di w ke Sware Kreyòl la, li òganize nan 2 objektif. Le premier objectif, c'est que Sware Kreyòl la, nou toujou selebre anivèsè Rotaract d'une manière générale. E ane a fè Rotaract 54 ans, égal 54 ans de service de communautaire, 54 ans de camaraderie, égal premye objektif la, nou fete avèk Rotaract nan semèn Rotaract la, nou òganize Sware Kreyòl la. Dezyèm objektif Sware Kreyòl la, se mete an valè la culture haïtienne. On ansanm de manje, petèt ke gen moun ki tande pale de manje sa yo, men ki poko janm fè eksperyans. Pa egzanp, gen moun ki trè, trè, trè kontan la, yo manje tonmtonm, yo manje diri a lalo, yo manje mawòk a siwo. Prezidan an pataje nivo satisfaksyon l nan kad nevyèm edisyon Sware Kreyòl sila a. Bon, satisfaksyon nou ane sa, nou ka di w ke Sware Kreyòl la, pa rapò a lane dènyè, te gen yon ansanm de plenyen, men ane sa, ou ka remake l, jan tout moun kontan, jan tout moun di ke tout bagay byen, byen, byen pase. Egal nou menm, Rotaract, se objektif nou sa, chak lè nou òganize Sware Kreyòl la pou tout moun sòti satisfè, pou tout moun sòti ak kè kontan, paske se objektif nou sa. Dènye jou sa yo, manje anpil Ayisyen malerezman rezime sèlman an spageti maten, diri aprèmidi ak ji kanserijèn ki pa san konsekans sou sante yo. Pandan nou rejte tout sa nou pwodui isit, kilè Ayisyen va retounen nan pla pa yo ki trè rich e divèsifye? Sadrax Ulysse, Centre à la Une. Nou se Centrale à Une.